Bonjour, bonsoir la famille, comment allez-vous? Èske tout bagay anfòm? Ça je sais pas. De toute manière, n ap fè yon maksimòm efò pou ke tout bagay kapab ale byen. Nou te vini talè avèk deklarasyon Ti Lapli, yon long deklarasyon bien sûr de 21 minutes. Pou lenstan gen yon ekspè nan kesyon zam ki pral pale avèk nou. Ekspè sa tout moun konnen l, yon nèg ki fè non l an matyè politik, an matyè de batay tou avèk zam, non li se Guy Philippe. Tout le monde connaît Guy Philippe. Nan prizon nan peyi Lèzetazini, men depi la prizon, Guy Philippe se sent révolté pa rapò ak sitiyasyon ki pase nan Vilaj de Dieu. Pou Guy Philippe, pi bèl bagay ki ta dwe fèt la a, se ta demisyon Jovenel Moïse, demisyon premye minis, demisyon chèf lapolis, demisyon minis jistis ak sekirite piblik. Paske jounen jodi a la a, on bagay konsa pa ka pase nan on peyi, epi pou prezidan repiblik kanpe l ap gade moun nan je, pou chèf lapolis kanpe l ap gade moun nan je, pou minis jistis kanpe l ap gade moun nan je. Tout moun sa yo se dè enkonpetan daprè Guy Philippe. Imajine w, chèf leta a, se li menm ki la pou kapab rasire popilasyon an. E menm an matyè sekiritè, si sa va mal, chèf leta se li menm ki dwe pran lè bòn desizyon. Ou mete yon ekip, ekip la pa kapab, ebyen ou te dwe revoke e ranplase. Jounen jodi a la a, si w gen yon chèf de lapolis ki retwouve l nan yon sitiyasyon kote l pa kapab akonpli misyon li, se mete l atè, pran moun ki kapab fè travay la. Wè! Ebyen se sa Guy Philippe di. Donk, jounen jodi a la a, bagay ki genyen nan vilaj lan, c'est un dossier très complexe. On ne peut pas décider pou di w ap rezoud pwoblèm sa a jan w pati ladann pou rezoud li a. Ekoute byen, Guy Philippe fè konnen ke depi lontan, pran lame wouj, rive nan 2004, toujou genyen yon seri de gwoup k ap ame bandi yo nan enterè yo. Se konsa l ye, se konsa l te toujou ye. Jiskaske w rive sou Privè. Pran nan Aristide, pran Preval, pran Michel Martelly. Tout nèg ap ame nèg yo. Opozisyon ap ame, pouvwa an plas ap ame, epi nan enterè yo. Sa vle di, popilasyon an mèt mouri, enterè yo pa janm konte. Donk, sa ta vle di ke, kèlkeswa nèg ki pase nan tèt peyi sa a, ki te prezidan, ki prezidan an fonksyon, tout nèg sa yo fè tò ak peyi a, tout nèg sa yo gen pwòp bandi yo. Guy Philippe lage l san filtè. E bagay sa a vrèman fè mal. Guy Philippe di li pa konprann kòman nèg yo leve yon bon maten, yo pran 12 polisye, yo voye yo nan vilaj, yon zòn ki si frajil, ou ta kapab konsidere vilaj ak Gran Ravin jounen jodi a la kòm Al-Qaïda Ayiti. Ebyen se konsa yo voye nèg sa yo al mouri. Guy Philippe poze tèt li kesyon pou l di, ou voye nèg yo al fè operasyon, pa gen enfòmasyon, pa gen ankenn bagay ki te deside sou papye. E de conclure, li poze tèt li yon seri de kesyon pou di, kote lajan sèvis entelijans lan, sa yo fè avè l? Lajan sa a pase yon lòt kote? Paske si w pral fè yon operasyon konsa, omwen fò w ta kapab gen yon maksimòm enfòmasyon sou vilaj la ou voye nèg yo al peri. Donk jounen jodi a la a, daprè Guy Philippe, Jovenel Moïse n'a plus sa place. Le chef de la police, Léon Charles, n'a plus sa place. Le premier ministre ki se chèf Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, il n'a plus sa place. Minis jistis ak sekirite piblik lan Rockfeller Vincent, mesye sa yo pa gen plas yo sou moun ankò. Paske sa k pase a la a, se yon bagay m ta kapab di w ki demaske nèg yo sou pouvwa a. Guy Philippe pale pandan 7 minit. Men, a chak jou, w ap jwenn yon seri de apwòch sou kesyon sila a, epi w ap poze tèt ou yon maksimòm kesyon pou di ke Leta mechan anpil. Ann tande Guy Philippe. Wi, anpil moun rele m, mande m pou m ta fè yon ti pale, pou m ta bay opinyon mwen, ide mwen sou sa k pase yo ann Ayiti, nan kesyon k pase yè yo. Mwen menm mwen panse ke mwen pale de bagay sa yo deja. E si moun yo t ap tande m avèk enterè, yo t ap wè ke m te di sa ka rive si yo pa pran yon seri de desizyon. Jodi a tout Ayisyen ap kriye anmwey, yo pa konn kote sekou a ap rive. Men m ta renmen ke nou tout konprann ke nou tout responsab nan sa k rive jodi a la. Se pa tankou jan moun yo ap di la, e kèk nèg 11 fanmi k ap bay zam, non, li plis ke sa. Zam sa yo k antre nan zòn defavorize yo, yo pa kòmanse avèk Jovenel Moïse, ni avèk Michel Martelly, ni avèk René Préval, ni avèk Boniface Alexandre. Se yon bagay k ap fèt tanto nèg ki opouvwa ak nèg opozisyon youn ap ame ekip yo. Se pa yon sèl ekip ki ame moun ann Ayiti. Tout ekip ame moun pa yo pou rezon pa yo, pou enterè pa yo. Keseswa nan ane 90 yo avèk lame wouj, keseswa nan ant 2000, 2004 nan opozisyon kont Jean Bertrand Aristide, keseswa nan opozisyon lè Martelly avèk Jude Celestin nan gwo pwoblèm yo, chak ekip ap eseye ranfòse ekip yo, ame nèg yo, keseswa lè Privè pran pouvwa a e dèyè kraze eleksyon ankò yon fwa, chak ekip ame pwòp nèg yo e sa kontinye. Donk se pa yon bagay pou di m jodi a la se yon gwoup ki fè l, se pa yon lòt gwoup ki fè l, non. Tout gwoup yo fè l selon enterè nan moman an. Donk se pou nou aksepte pou nou pran responsabilite nou. Ke okenn moun pa lonje dwèt di se e sa, se ekip sa. Non, tout ekip fè l selon enterè yo, selon sa yo bezwen. Donk se sa ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan se ke nou te di yo, ke w pa kab rezoud pwoblèm Vilaj de Dye, oubyen Site Solèy, oubyen nenpòt zòn ki Matisan, oubyen nenpòt zòn ki gen pwoblèm sa yo, ou pa kab rezoud li ak kout pwen. Tankou w parèt, ou pot boure, ou voye yon ekip polis pot boure, non. Pwoblèm nan pi konplèks ke sa. E pou pwoblèm sa a rezoud, fòk vrèman gen volonte politik pou l rezoud. Men èske nou gen volonte politik pou pwoblèm sa a rezoud ann Ayiti? Kòman pou konprann ke yon debak konsa, yon dezòd konsa pase, 24 èdtan prèske fini, minis jistis la toujou nan djòb li, sekretè deta sekirite piblik la toujou nan djòb li, chèf lapolis la toujou nan djòb li, tout wo eta majò lapolis la toujou nan djòb li. Kòman w konprann? Kòman w konprann sa? Yon bagay osi grav. E nan peyi serye, menm prezidan de la repiblik la ta t ap oblije demisyone pou bay moun ki kapab bay sekirite. Paske premye devwa yon chèf leta, premye premye devwa yon chèf leta, se bay sekirite pou popilasyon an k ap viv, pou popilasyon k ap vake a okipasyon l kalmeman, trankilman, an tout kyetid. Men si w se yon chèf leta, ou pa kab fè sa. Ou pa gen plas ou. Ou si se ekip ou mete k pou fè l la k pa fè l byen, revoke l, voye l ale, ranplase yo pa moun ki kapab. M te toujou di sa e m te di l ankò, ou pa kab gen moun ki responsab sekirite peyi w yo, yo tout se anbasad y ap bay rapò, yo plis ap travay pou etranje a ke y ap travay pou Ayiti. Yo pè pou yo pa fè yon bagay pou yo pa retire viza yo, yo pè pou yo pa fè yon bagay pou blan pa mete yo nan yon lis nwa. Enterè moun wo plase yo ki pou t ap fè estrateji pou fè bagay byen fèt, enterè yo se pa nan Ayiti l ye. Se nan satisfè yon ti elit avèk yon seri de blan. Kòman w konprann pou pran 12 polisye, pou voye anndan Vilaj de Dye, yon zòn ke tout moun konnen k sansib? Pa gen okenn travay dentèlijans ki fèt. Nèg yo pa gen okenn enfòmasyon, yo pa gen yon moun sou teren, sou plas, ki pou di yo, atansyon, la a nèg yo fè yon twou, si w antre w ap tonbe ladan l, pou di yo men kisa k ap tann yo. E poutan Leta ayisyen debloke yon pakèt lajan pou entèlijans. Kot kòb entèlijans ki nan sekreteri deta sekirite piblik, nan ministè jistis, nan la nan chèf lapolis la, nan men chèf lapolis la, nan ministè enteryè, nan ministè defans? Kisa kòb entèlijans sa yo ap fè nan men nèg yo? Y ap manje l, y ap voye madanm yo pati, mennaj yo pati, achte bèl kay, achte bèl machin. E pandansetan, y ap voye polisye a la bouchri al mouri. Epitou, kòmandan dirèk polisye sa yo, m ap pale de komisè ki responsab sa a, SWAT team nan, kòman l fè aksepte voye 12 polisye l nan kondisyon sa a anndan an? Paske lè w se yon kòmandan tou, ou gen responsabilite anvè polisye w yo tou. Nèg w ap kòmande yo se moun yo ye, yo gen fanmi. Ou pa kab voye yo nan yon bagay kote ou menm kòm chèf, ou sipoze pi byen avize ke yo pou wè ke se nan yon gètapan, se mouri yo pral mouri. San entèlijans, san anyen, ou voye 12 grenn polisye nan zòn sa a. Mwen panse ke sa a se yon bagay grav. Pafwa, yon chèf, ou gen le devwa pou di non a yon siperyè lè l ba w yon lòd ki ap mete an danje lavi polisye w yo avèk lavi popilasyon an. E lòd sa a, kèlkeswa moun ki te bay komisè a, sa lòd sa a komisè a pa t dwe respekte l. E mwen menm lè m te komisè, lè m te komisè, e plizyè fwa m fè sa. Plizyè fwa m jwenn lòd e m rele chèf la, m di a chèf mwen, lòd sa a m p ap kab respekte l. E lè m di l la, polisye m yo kab temwanye m. Kab rantre, kab temwanye pou mwen. Aprè ensidan k te pase nan inivèsite Tabar la, inivèsite Aristide la, yo te ban m yon lòd pou yon seri de polisye m, pou m arete yo, pou m mete yo an izòlman. M te di non. Paske lòd sa a te ilegal. Oubyen lòd sa a te mal bay. Paske se pa t verite a. Men se devwa yon kòmandan pou l defann twoup li tou wi. Se pa pè pèdi djòb non. Donk m panse ke tout moun gen responsabilite yo nan sa. Ann sispann plenyen. Ann sispann lonje dwèt nou sou di se entèl ki responsab. Nou tout responsab. Kòman nou konprann pou nou kite moun sa yo ap viv nan sitiyasyon y ap viv la? Kòman pou jèn gason nan zòn defavorize yo, jèn fanm pa ka manje, pa gen travay, pa gen okenn espwa? Se dezespwa tout kote. Kisa nou kite pou jenn gason sa yo ak jenn fi sa yo pou yo pa antre nan bandi? Leta gen travay sosyal la pou l fè, leta gen pou l rantre nan zòn sa yo pou ede moun sa yo, konstwi lopital, konstwi bon jan lekòl, mete djòb, fè yo viv tankou moun, ba yo espwa. E jan m te di yo dènyèman, y ap tiye 2, y ap tiye 3. 2 lòt, 3 lòt ap repran plas yo paske menm kondisyon yo egziste. Mizè ekstrèm nan. Elit Ayiti a jodi a k ap plenyen, peyi a ap fini. Men kisa w fè pou peyi a pi bon? Kisa w fè? Konbyen anplwa w kreye? Kijan w ede moun sa yo nan zòn favorize yo pou yo jwenn yon djòb, pou yo viv tankou moun? Kijan w ede Leta ou menm kòm sitwayen angaje? Ou menm prezidan de la repiblik. Ou pa kab parèt pou ap pale avèk awogans lè depi 2 zan ou montre ke w enkapab pou bay pèp ou sekirite. Donk pèp ayisyen ankò yn fwa map di nou, tout pèp gen peyi ke l merite. Guy Philippe pale, kiyès ki pran nòt? M panse anpil moun pran nòt. E ke jounen jodi a la a, jan m te jan m te toujou di li nan yon seri de emisyon, prezidan, premye minis, chèf lapolis, nèg sa yo pral oblije rantre kò yo la a nan yon dinamik de dedyabolizasyon paske sa k pase a la a, la faute à qui? La faute au président de la République, la faute au chef de la police, la faute au ministre de la justice et de la sécurité publique. Paske lè nèg yo ap fè one man show nan lari an, fè makak, ou wè minis enteryè mete pye l atè, fè teyat. Men jounen jodi a la a, se konsa l pase. Nou voye 12 nèg nan vilaj. Lè se kanaval ou wè anpil nèg deplwaye pou bay sekirite, prezidan repiblik, minis. Men vilaj lan ki reprezante yon danje, ou voye 12 polisye al mouri. N ap vini pita pou yon lòt emisyon, paske kesyon vilaj lan, fòk nou fè yon maksimòm emisyon sou li e pou kapab sansibilize tout kominote ayisyèn nan ki an Ayiti, kominote ayisyèn ki aletranje pou konprann ke dirijan yo pa janm panse pou pèp vrèman. Merci la famille, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail epi aprè qu'est-ce qu'on dit la famille? À la prochaine!